Hello, bonjou tout fans YouTube mwen yo, kòman nou ye? M espere ke nou anfòm. Jodi a m pote yon lòt videyo pou nou pa rapò a tit la, minyati la, nou ka deja wè de kisa m pral pale. Anvan menm ke m antre nan videyo a, m ap mande si w poko abòne avèk chanèl la, abòne avèk chanèl la, ou p ap regrèt, pa bliye like, kite kòmantè epi pataje. Yè jodi a m pral pale nou de 8 byenfè ke te kanèl li genyen sou sante nou ke par hasard ke nou pat konnen. E poutèt sa m ap mande nou pou nou kapab pataje videyo sa pou plis moun kapab wè li. Nou wè jounen jodi a, gen anpil Ayisyen, anpil moun, non sèlman Ayisyen, gen anpil moun ki inyore bon ti eleman nou te konn fè manje yo, ki te konn pwoteje sante nou, pou nou kapab adopte bagay sentetik, ok, k ap nwi sante nou. Se rezon ki fè ou ka pa jwenn kanèl nan anpil manje kounya. E menm nan labouyi, nou konn bliye l nan sans pou n pale w de tout byenfè kèk eleman nou konn fè manje genyen sou sante nou. Jodi a, m vin prezante nou kanèl. Ok? Avan ke nou kòmanse avèk videyo a, m ap mande nou, èske nou te konnen genyen 2 tip de kanèl? E nou pral wè kiyès nan kanèl yo ki pi bon. Kontinye swiv videyo a pou nou kapab jwenn repons lan. Genyen kanèl Chin, genyen kanèl Seylan. Nan imaj la, nou ap wè 2 tip de kanèl. M pral mete lòt tip de kanèl la la pou nou kapab wè 2 tip de kanèl. Epi nou kapab diferansye yo byen fasil, kanèl Chin lan gen gwo bout ekòs, tandiske kanèl Seylan pi fen. Odè kanèl Chin nan pi fò ke kanèl Seylan, e kanèl Seylan li pi dous. Kanèl Seylan, yo pi rekòmande l paske l genyen plis prensip aktif ki bon pou sante. Nou pral derape pou nou wè, premyeman, li soulaje doulè règ. Nou pa konn wè medam yo souvan, yo bwè ti te kanèl yo lè yo gen règ. Ebyen, se akoz de kanèl la, li genyen pwopriyete pou kapab lite kont spasm, sa ki rele relakse matris la nan moman règ la, li anpeche san fè boul e li lite kont enflamasyon. Si w pa t konn sa, ou konn sa yon fwa, lè ou genyen règ ou, sitou si règ fè boul, ou kapab itilize kanèl la pou kapab bwè ti te kanèl ou, sa ap ede aske san li menm li dekwagile. Ok, nou ap pati pou dezyèm nan, ki se kanèl la, li menm li ogmante chalè moun e fè moun sou fè sèks. Li stimile zòn ewojèn yo, se pa pou san rezon yo te konn itilize l anpil konsa nan tan e Mwayennaj nan konpozisyon philtre d'amour. E twazyèmman, nou kapab wè li bon pou moun ki balonnen, akoz de kanèl la li menm li favorize sekresyon sibstans nan estomak ki pèmèt aske dijesyon an byen fèt, nan sans li bon pou moun ki balonnen e li pèmèt aske mouvman trip yo fèt, fè l sa ki pèmèt aske moun ki gonfle pase gaz, ou wè si w fin bwè l ou gonfle ou ap wè ou kòmanse pete. E katriyèmman, li pwoteje sèvo a epi li pwoteje nou kont kèk maladi tankou Alzheimer, maladi de Parkinson, paske li ogmante nivo benzwat de sodyòm nan sèvo an ki jwe yon wòl de pwoteksyon. E senkyèmman tou, li ede e fè prevansyon maladi sik paske li jwe yon bèl wòl nan stimile sekresyon ensilin. E nou konnen ensilin nan se òmòn ki pèmèt aske kò an li menm li itilize sik ki nan san. Epi sizyèmman, kanèl la li menm li ranfòse defans kò, yo rekonèt li kòm ke li genyen pwopriyete pou kapab lite kont mikwòb ki nan kò nou, se pa pou san rezon yon moun konn santi yon ti grip, li pran yon ti te kanèl. Sa a se yon bagay ki esansyèl, nou pa ka manke l lakay nou ki se kanèl. E pou nou kapab kontinye, setyèmman, li pèmèt aske ou fè prevansyon kansè, paske li rich an antioksidan, tankou pwantosyanidin, antioksidan, li pèmèt aske kò an li menm li limite fòmasyon radiko lib k ap akselere vyeyisman selil nou yo e li ogmante selil ki ka bay kansè yo. Ok? Epi, la tout dènyè choz ki se uityèmman, li ede w pèdi pwa. E paske li pèmèt aske kò an li menm li brile grès, paske li ogmante metabolis kò an, sa ki fè ke ou bezwen yon enèji ki ap ogmante e kò an li menm li boule plis kalori. Pito nou privilejye kanèl Seylan sou kanèl Chin nan, paske kanèl Chin nan gen plis koumarin ki ka toksik pou fwa nou, e l t ap bon pou n kapab bwè te kanèl avèk moderasyon. Se pa yon bagay ou pral leve yon bon maten, ou pral bwè yon bonm tankou se, se pa bagay ke ou pral leve yon bon maten, ou pral bwè yon bonm tankou se yon akasan ke ou pral bwè, ok? Jis yon ti te kanèl, se pa tankou ou pral bwè l pou vant plen, men se yon ti te kanèl. M espere ke videyo sa ap ede nou, nou pral fè diferans antre de tip de kanèl yo. Epi tou sa ke m ap pwofite di nou, m ap di nou, menm jan ke m sot bay nou 8 byenfè kanèl la li menm li genyen ladan l lan, men konsa tou, e pa egzanp, kanèl la li trè iritan. Si w ap touse, evite pran l, e selon anpil etid ki fèt, anpil rechèch, kanèl la li menm li entèdi pou moun ki ansent, ok? M espere ke videyo sa li ede nou, pa bliye pataje videyo a, epi si nou pa konprann, retande videyo a ankò pou nou kapab diferansye de tip de kanèl la. M espere ke videyo sa ap ede nou. Pa bliye, si nou poko abòne avèk chanèl la, abòne avèk chanèl la, nou p ap regrèt. Pa bliye like, kite kòmantè, epi nou ap wè ankò nan lòt videyo. Bye!